Konvèti, repanti, aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Manman, sa m konnen m pa ka yon minit. Sa konnen pase. Pou mwen ou voup, ou voup, ou voup. Epi mwen, m bay tou, anyen pa bagay. Lè yon zanmi se Jezi, tout peche nou se chaj li. No, mi loco, haciendo aquí, no, tú sabes. ¿Haciendo qué? Claro, mirando el ambiente como está. Así que tú estás acá todo el tiempo, ¿haciendo qué? No tengo ninguno, mi loco, ahí te queda la diligencia. Y eso, tú no tienes nada. Li gon lòt bagay ankò wi. Sa ye la malfektè vèdi tan? N ap mache, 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 mache. Fò nou konnen kote nou pral, kote nou pral poze wi. Non, ou pa bezwen pè. Paske m kite wout mwen dèyè a la. Men, m pral avè lòt bò a, m pa konn lòt bò a. Jodi a, i gon resèt pou nou fè, men se nan kalfou a pou nou fè. Di kòm nou pa kèk levanjil. Se levanjil, li bon jòj. I gon gran kalfou la, i gon gran kalfou dèyè la. Kiyès nou se pi bon? E nan kalfou la, on kalfou twa. Nan kalfou twa, nan pran yo. ¿Qué tú sentado aquí? ¿Tú sentado aquí achunchado de mí? No, mi loco, haciendo esquina, tú sabes. ¿Haciendo qué? Claro, mirando el ambiente como está. Así que tú estás acá todo el tiempo, ¿haciendo qué? No tengo ninguno, mi loco, ahí te queda la diligencia. Y eso, tú no tienes de balde. Deja eso ahí. ¿Cómo que deja eso ahí? Donde hay pila de gente por ahí. Mucho dulcero, mucha cosa. Vamos a caer. Estoy aquí mirando la zona, cómo está. Es que vamos a caerle porque tú has presentado como tú le vas a caer ese dulcero. Vamos aquí, porque ¿qué? ¿Dónde va el de? ¿Estás haciendo juguete? Guarda eso, mi loco. Oh, nou va pa latè! Sexy LT! Kòmande tout du monde! Jodi a! Bonjou, bonswa. Ou ka ban m lanmen, ou ka ban m lanmen. Avèk Kris, m pa pè nou, mwen m pa pè nou. W ap sonje lòt semèn pase m te pale avè w, m te di w aksepte Kris kòm sovè w? Ou poko prè pou fè sa toujou? Tout moun! Ou ka pran ti nèg sa, wi, li sèl. Pi bon, Jezi avè m, nou pa ka fè, nou pa ka fè anyen, nou pa ka fè anyen. Avan ke ou te yon bon. Ɛhɛn, nou pa ka fè anyen. Bonjou, Bichouli. Ki bò sa, nou pa ka fè anyen. O non de Jezi, nou pa ka fè anyen. O non de Jezi. Sa k pase w menm? Anyen pa pase. O non de Kris, nou pa ka fè anyen. Nou pa ka fè anyen. M pa pè pou ti Sa k pase w menm? M pa pè pou ti mouchwa sa k ap fè, k ap vante a. O non de Kris, tonbe dyab. Anyen pa ka pase. O non de Jezi, o non de Jezi. Anyen pa ka pase. Anyen pa ka pase. Èske w pa ka aksepte? Èske w pa deside pou aksepte? Wi, levanjil mwen ye, mwen menm. Levanjil mwen. Èske w pa deside pou aksepte Kris? Ban m di nou, m te envite w pou kwazad la, m wè nou pa parèt. Poukisa nou pa ale? Konba mò kite pou nou menm. Ah, nou menm envite nou nan kwazad la, lè nou rive sa nou jwenn nan n ap pran. Sa l ap di la? Wi. Sa l ap di la? M pa pè. Kisa n ap fè pou yo? Kòm tou, mwen, se souvan konsa. E ou menm, mwen wè 3 jou m ap ba w. Mwen tounen boule m. Mèsi Senyè. Mwen tounen boule m. Anyen pa ka rive m. Anyen pa ka rive m. Anyen pa ka rive m. M kwè nan sa m ap sèvi a. Anyen pa ka rive m. M kwè o non de Jezi. Anyen pa ka rive m. Anyen pa ka rive m. M kwè nan sa m ap sèvi a. Jan m wè nou la, bann ti malfektè sal. Pou levanjil, w ap joure moun sal. Konvèti, repanti, aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Jezi pa lwen pou l retounen. Li te di nan Matye 24, lè ou wè gwo tranbleman de tè, ou tande gwo siklòn. Ou tande pale de gè, bri de gè sou tout latè, konnen Jezi Kris deja nan pòt la. Ou menm ki poko rekonèt Jezi, M ap mande w tanpri silvouplè, fè lapè avèk Kris nan moman. Sa a, paske l pa lwen pou retounen. Zanmi m, lapè Bondye avè w. Kòman aktivite yo ye? M kontan rekonèt ou wi, ou se frè? Frè Wilson, mwen se pastè Mèsidye. Donk, frè Wilson, Bondye voye m nan zòn nan pou m kapab anonse retou li. Donk, m ta renmen ou menm, si w poko fè lapè ansanm avèk Kris, pou w kapab aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, paske Jezi pa lwen pou retounen. Dakò. Si se frè Wilson. Donk, se bò isi an w abite? Ebyen oke frè Wilson, donk m ta renmen yon lòt fwa ke m retounen bò isit lan ankò e pou m wè swa ke ou se yon frè oubyen pou kapab fè yon sèn ansanm avèk mwen. Kòm ou di m ou poko kwè, m ap priye pou ou nan lòt fwa m retounen pou w kapab kwè, dakò? Bondye beni w frè Wilson. Dakò. Repanti! Konvèti! Aksepte Jezi kòm sovè w! Jezi pa lwen pou l retounen. Alelouya, alelouya. Bondye beni w frè. Kòman nou ye menm? Jezi renmen nou. Èske nou pran Jezi? Non, nou poko deside pou sa, non, paske nou pa pwogram kote pou nou li pa gen. Kote ti m ap fè ke Jezi nou èske ou rive? Men si lè nou antre nan levanjil la, levanjil la ban nou ba moun lajan, bay sa. Paske nou menm, se Depi nan Bondye pa gen okenn pwoblèm. Depi nan Kris ou pa konsa. Lòt la, se tout kwa fè levanjil sa ap bay. Li pa bon, li pa bon. Papa, depi kounya m sòti nan. Pastè sa a vin di m la mesye. M pa rekonèt nèg la, nèg la vin poze m kesyon pou m al repanti pakèt bagay. Yo, si m konnen sa misye ap di menm, m fann tèt li anba katouch wi menn. Yo, ban m ale tande menn, m pral fè wout mwen, ban m ale. Yo. Ki pastè sa? Bon, e lari a mwen pras mwen, avè lari a, e sa m konnen mwen menm. M ka jan, m ka jan mande pou nou. Non, nou pa di, nou pa di. Donk nou pati, nou pati. Nou chante, nou chante pou kò nou. Mwen, mwen pa ka pran minèt. Sa konn pase. Pou mwen, pou mwen, ou voup, ou voup, ou voup. Epi mwen, m bay tou, anyen pa bagay. M pa t konnen zòt, ou konnen jodi a m pa t rantre nan peyi isit la. Epi, mwen, jou annik fè konsa. Epi, lè m gade m pa wè w. Non, ou konnen dyab yo pa manifeste chak jou. E pa chak jou. M lage dyab la, ou wè se dyab la sou ou, non. Pa panse, jan, sa li sèl. Nou pa ka fè anyen. E sa k twa yo? Non. M te wè yo. Non, m pa wè yo. N ap pran yo kanmenm. E vre? N ap boule, mwen menm tòkè m pa panse sa non. N ap pran yo toujou. E si nou jwenn avè lòt moun devan ankò, lòt bagay? M pè wi. Gad yon tenten mesye. Kilè solèy gentan kouche? Men sa m pral fè la mesye? M di misye m gon randevou avèk misye. M di pou l vin chèche m la mesye, kite solèy kouche li pa vin chèche m. Kòman m pral fè sa? Wè moun devan aksyon sa k pase la mwen m pè. Nan mache konsa, nan mache. Ey! Tranquilo. Koman va nan? Mezanmi ann gade avèk atansyon sa kap pase. Kote de panyòl ap pase, mesye sa yo te nan lari, panyòl ya rive a traka. Mezanmi sa vrèman tris anpil. Mesye yo pat panse si yo tap soti sou panyòl sa yo konsa. Ann gade sak pase, mesye yo fin fouye. La yon zanmi se Jezi. Peche nou se chaj li. Ala yon byenfè pou l pote. Ba li nan lapriyè. Sa k pase la? Sa k pase la? M pa tande sa l ap di. M pa tande sa l ap di. M pa tande sa l ap di. M pa tande se misye nan panyòl la. Ou kite ale la? Ou kite ale la? Ou kite ale la? Ou kite ale la? M p ap tige ale ankò non, m ap tounen. M vin pè. Nou pa ka ale. Nou pa ka ale. Pase, pase, nou pa ka ale. Ala yon zanmi se Jezi. Ou menm ki fin pèdi, ki egare, ou menm ki pèdi, n ap di ala yon zanmi se Jezi. Nou konnen jodi a menm fò w jwenn delivrans ou. Jodi a menm nou mande pou dife sot nan syèl la desann kounya la menm. Nou mande pou pisans Bondye briye. Tout mouton ki pèdi yo, ki egare, n ap chache yo kounya la pou yo antre nan pak la. N ap chache yo antre nan pak la o non de Jezi. Dye Bondye Papa nou ki anlè nan syèl la, Sè Dye, n ap mande w Sè Dye, ban nou fòs avèk kouraj Senyè. Lè nou rive Papa, pami malfektè yo Sè Dye, w ap ban nou pisans ou Sè Dye. Voye pisans ou soti anlè nan syèl la desann sou nou Sè Dye. Voye anj Gabriyèl kanpe bò kote nou Sè Dye. Voye Sentespri w la nan lavi nou Sè Dye. Voye manto de gras ou a Sè Dye kouvri nou Papa gran Dye toupisan. Voye gras ou a Sè Dye. N ap mande w pirifye nou Sè Dye. Pirifye nou avèk Sentespri Bondye. Pirifye nou avèk san Sè Dye. N ap mande w mete Sentespri w la sou nou Bondye. Mete Sentespri w la sou nou Papa gran Dye toupisan. Sa m ban m soti. Sa m pral fè met tenis oubyen sandal. Ban m soti. Ban m pran yon sandal. Ezel Carlos Carlos encore à vous et vous gardez le silence. Amen. N ale nan chache nanm moun ki pèdi yo pou Jezi ka.